Poze w la, zanmi. Poze w la. Ou mèt poze w la. Ou wè la? M pral jere manzè, m pral fè manzè menm nimewo telefòn w ap gen. Manzè zanmi m li ye menn. Oh oh, si w ban m kontak manzè, m ap jere w patnè pa m. Dat ou kanpe anba a dèyè manzè w ye menn? Oh, bèl timoun, m renmen wè manzè anpil. Bon, w pa rive sou li menn. Depi w te rive sou manzè menn. Non, m pa tèlman alèz a manzè, m pa vle manzè blaze m. Non, manzè yon bèl timoun li ye. Non monchè, m pral fè rive sou ou an pasan menn, fè m jwenn 100 goud sou ou la non menn. M pa sou anyen la non baz. M poko gen kòb la non patnè. Ou pa gen kòb? Non. Epi ou pa gen kòb epi tou ou dèyè nimewo fanm menn. E si fanm nan pa. Ok patnè pa m, pa gen pwoblèm, m ap fè yon fason m jere w. Ben ok menn. Ou wè m pral pale a manzè, m pral pale avè l. M pa ka pa pran nimewo telefòn li met pou ou mèt poze w la w ap wè m ap rive sou manzè. Anben ok. Ya. Sèlman ou di m w ap jere m papa. M ap jere w, m ap jere w. Fè m gen fanm nan vre. Se fè m gen fanm sa. M ap jere misye tout sa k nan pòch mwen. Trè bèl timoun wi men. Se pa la fanm nan vre. Gad misye ap jere m vre. Sa m te di w? Bagay tèt chaje. M pa di w m ap ba w sèvis. Tout bagay jere. Tout bagay tonbe. M pa la manzè men manzè gen pwoblèm menn pou pran nimewo a menn. Ban m poze, ban m chita m esplike w. Dja, si e pou nimewo manzè, w ap gen nimewo fanm nan. Men fanm nan gon pwoblèm nan. Fanm nan di pou l ta ba w nimewo a la, bay sa w pou ta ekri l, men e soti l pral soti, pye fanm nan gen mare menm. Ou konprann? Sa vle di ke ou konnen, si w bezwen nimewo moun nan ou pral soti nan moman fon fon jès, si l di l pa gen kòb pou l peye moto, ou konprann? Non, m ap fè yon fason m jere manzè. M ap jere ni ou menm ni manzè. Abe ban m jere manzè menm pou l peye moto pou l ale menm. Pa gen pwoblèm. Manzè enterese de ou wi. Ah, m santi sa patnè pa. Men, sa pou manzè peye moto pou l ale ou menm sa pou peye kamyonèt? Sa pou m peye kamyonèt. E sa m pou. Ou wè patnè sa k anlè a? Kiyès? Patnè sa ou wè k kanpe anlè a. Ah, ok, wi, m wè l. Sa ki gen mayo blan an? Wi, pase m toujou wè l nan zòn nan. Pandan m ap pase, misye rele m, l ap pale yon pakèt tenten de ou, l ap pale lèd de ou, di ke wè l t avè w, bagay sa yo. Misye pale yon pakèt tenten de ou la, e sa k fè wè m vin di sa la, paske mwen konnen pou nan zòn nan, ou pa yon moun ki bagay konsa, ou konprann? E sa fè m konsa, misye frekan anpil, wi. E sa fè, wi, m p ap rete non, ou mèt al kote l, al kote l, m p ap rete paske misye ranse avè w, wi. Gen de bagay li di e mwen k p ap di w yo, misye frekan anpil, wi. M ale, rive sou li, misye frekan anpil. Ok. Alò wè, ou pa janm rekonèt mwen, pa janm tande fè m bon bagay konsa. Misye fè m pran. Misye di m fanm nan bezwen kòb pou l peye moto kounya misye fè fanm nan ban m gwosè kalòt sa misye te mèt antre anndan vant manman l m pral de. L ap di m, oh m pa gen kòb non, e m pa gen yon goud non, e m pa gen yon goud la ou mèt al pale a manzè m ap jere w, ou pa gen yon goud. Apa kan m al di fanm nan benyen kòb pou l peye moto, li gentan gen kòb, li ban m kòb la m ba l sa m ta ba l benyen. La misye ye la. Li genlè pa la non. Li pa la, li pa la, li pa la, li pa la, li pa la. M ap chita tann li la, m ap fann tout po tèt li a kout baton. Pa gen pwoblèm, m ap chita tann li la. Pou jan m redi di nan Sendomeng pou m fè kòb mwen, pou m bay vakabon manje kòb mwen konsa. Pa gen pwoblèm. Mele, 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 mele. Misye la, misye la, misye la. Ti dam nan pa mande kòb pou w fè m ba w kòb pou w pran kòb ou pou w al achte bagay pou manje. Sa manzè di? Manzè se yon kalòt manzè ban mwen. Men sou konpayi fòk Digicel. Genlè m pap jwenn li, m pap jwenn yon fanm kap douko ki renmen lanmè. Genlè.